Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, mesye dam, kòman nou ye, mesye dam, kòman nou ye. Jodi a m fè yon ti parèt tèt mwen pou yon rezon. Mwen jwenn anpil moun ki ekri m prive, k ap mande m kòman ou kapab fè tèl bagay sou WhatsApp, tèl bagay sou WhatsApp. Men, avan n kòmanse, n ap di ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abone a chanèl la. E ou menm ki te gentan fè sa, n ap di w gran mèsi pou ou. E n ap di w kontinye fè travay la pou nou. E si sa ke n ap fè a vrèman enterese w, pa bliye pataje l. E kisa li ye? Se lè yon moun ekri w sou yon, lè yon moun ekri w, e kòman w kapab li mesaj la san ke moun nan pa konnen si w li l. Kòman w kapab li estati moun nan san ke moun nan pa konnen si w li estati an. Alò, se rezon sa ki fè m parèt tèt mwen, paske gen anpil moun ki ekri m de sa, ki ap mande m kòman w kapab fè sa, kòman w kapab fè sa. Men olye m al nan ekri moun nan, m jis vle fè, m jis fè videyo a pou m kapab enfòme moun nan tout sa ke l bezwen fè. Konprann? Pou mwen, sa t ap pi fasil. Se pou rezon sa ki fè m parèt tèt mwen jounen jodi an sou platfòm YouTube lan. N ap di ou menm ki sa, ou menm sa enterese w, pa bliye abone avèk chanèl la, kontinye pataje videyo pou nou. Ann swiv ansanm kòman sa pral ye pi devan. N ap di w yon gran mèsi. Nou te pale nan levre, se yon ti poz nou pral pran, n ap retounen touswit. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit pou nou vin ba w sèvis jan ke w te bezwen l lan. Touswit apre poz la, kote m te di w kòman w kapab li estati yon moun san ke li pa konnen si w li estati an. Jan ke m te di nou, mwen resevwa plizyè ti SMS, plizyè ti mesaj konsa sou an prive, moun k ap mande m kòman w kapab fè sa, kòman w kapab fè sa. Ebyen, jodi a nou pote ti videyo a pou ou, ki se kòman w kapab li estati moun nan, moun nan pa wè si w li l. E konsa tou, moun nan ka voye yon SMS ba ou tou, ou li SMS la, men moun nan pa janm wè, pa janm konnen si w li SMS la. Kisa nou gen pou n fè kounya la? Nou prale sou 3 ti pwen nou wè la, kòm WhatsApp mwen an m te deja ouvri l, nou prale sou 3 ti pwen an, nou klike sou li. Kounya la nou prale nan ajuster ki vle di paramèt an fransè. Kounya la nou prale kote ki di cuenta. Cuenta ki vle di kont. Nou klike l. Ok, kisa n ap fè la kounya la? Kote nou wè ki di privacidad. Privacidad la ki sinifye konfidansyalite a. Konfidansyalite, eskize m. Nou klike konfidansyalite. Ok, kounya nou wè l parèt aktive. Kisa nou wè la? Nou wè l parèt an vè. Nou wè li aktive. Konprann? Kounya la, kisa nou gen pou n fè la nou menm antanke moun ki bezwen li estati moun nan pou moun nan pa konnen si w li l? Kounya la, ou menm w ap klike sou ti boul sou sa, w ap klike sou li pou dezaktive l, pou dekoche l. Ok, avan m ale pi lwen, men konnen tou, si moun nan voye yon SMS ba ou, w ap li SMS la, moun nan p ap janm konnen si w li l. E si w voye yon SMS bay moun nan tou, moun nan ap li SMS la, li p ap janm konnen si w li SMS la. Pou ki rezon? Paske lè w fin dekwoche sa tou, si w voye yon mesaj ekri ba li, yon SMS ekri ba li, ou voye l ba li, moun nan ap li l, w ap wè l fleche de flèch. Moun nan ka li l, ou pa konn si l li l, poukisa li p ap parèt an ble ankò? Li p ap parèt an ble ankò. L ap annik fleche de ti flèch. Men l ap li l, ou p ap konnen. Ou menm tou ou ka li l, moun nan pa konnen. Kounya la kisa w fè? W ap dekwoche l, ou dekwoche l. E efektivman ou dekwoche l, e kounya la ou ka li nenpòt estati moun, moun nan p ap wè si w li l. Ou konprann? Se ou pou fè yon kòmantè anba estati a pou di tèl bagay, tèl bagay, e lè sa moun nan di, oh, apa w te li estati m, kese konsa. Ou konprann? Ok, m ap ogmante yon ti bagay sou li pou nou. Paske se sa sèlman nou te mande m, mwen m ap ogmante sou li pou nou, pou nou ka konprann de seri de bagay ankò. Kounya la, mwen menm ki vle moutre nou yon lòt ti bagay ankò, kisa ou gen pou fè la, kote ki di hola de última vez la, kote ki di hola de última vez. E sa vle di, kòm te di, sa se lè ke ou online, e bagay, ou konprann? N ap klike sou li. Mwen menm, m pa vle moun wè a ki lè m te online, m pa vle moun wè a ki lè m te online, m mete nadie, nadie a ki vle di pèsòn, sa vle di pèsòn moun pa ka wè a ki lè m te online, ki lè m online, a ki lè mwen te online. Ou konprann? Mete l nadie. Ou menm ki pa ta vle pou moun wè a ki lè w te online, ou ka mete l a pèsòn. N ap wè l make pèsòn, si l an fransè, pa m nan menm se an espanyòl, li make nadie. Nadie a vle di pèsòn. Oubyen tou, si w vle tou, w ap mete l a tout, a todos, ki vle di tout, ki vle di tou, tout le monde, tout le monde, m pa konnen. N ap mete mis contact, mis contacto, ki vle di mes contacts, m pa konnen, ke se ok. Nan, si nou vle mete a mes contacts, nou ka mete l a mes contacts paske kounya la se kontak ou genyen nan telefòn ou an k ap wè l, kontak ou genyen ki anrejistre nan telefòn ou an k ap wè estati, k ap wè lè ou te online. E konsa, si w pa vle moun wè lè ou te online, w ap klike nadie. Ok, m mete l sou nadie paske m pa vle pèsòn moun wè l, m mete l sou pèsòn. E konsa tou, moun nan ka wè w online, wi, men se pandan w ap pale avèk moun nan, w ap pale avèk moun nan la, kounya la, pandan w ap ekri, w ap ekri la, moun nan ap wè ou moute ou online, men toutotan ke ou pa nan okenn konvèsasyon ak moun nan, ou pa pale avèk moun nan, moun nan pa fouti wè ke ou te online, a kilè ou te online, a kilè ou online, konsa l p ap janm ka wè. Nou konprann? E gon kote ankò ki di foto de perfil. Foto de perfil la se foto pwofil ou. Kote nou wè l make Nadie, a Nadie a, n ap klike sou li, foto de pwofil la, n ap klike sou li. Ok, nou wè jan l louvri. Nou wè n ap wè todos, mis contacto y nadie. Mwen menm mwen mete l sou nadie. M pa vle moun wè foto pwofil moun, m mete l sou nadie. Sa vle di ou menm sèlman k ap gen aksè pou wè foto pwofil ou, men pèsòn moun p ap ka wè l. Ou konprann? Si w vle wè l, si w vle moun wè l, w ap mete sou tout. Kote ki di todo a, se tout. W ap mete sou tout le monde, tout, avèk tout moun ka wè l. Kote ki di mis contacto, mis contacto se mes contacts, ou ka mete sou mes contacts, tout moun, pou moun ka wè l. Alò, nou p ap rive twò lwen. Se la nou te rive, se la nou rive avèk ti videyo a. N ap di ou menm ki te pran san w pou te tande videyo a, pou te gade l, e pou te konprann li, e ou menm videyo a pa rete w byen tou, n ap di w kite yon kòmantè pou di sa ke w pa renmen nan videyo a, avèk sa ke w renmen, e nou menm si n ka fè yon entèvansyon sou sa, si n ka repòte videyo ankò pou nou repòte l pou ou. E ou menm ki te videyo a te rete w byen, n ap di w si w ka kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, e pataje videyo a, e ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap di w pa bliye abone a chanèl la, pataje videyo a, like li, e ou menm ki te fè sa, n ap di w yon gran mèsi avè w, kontinye fè travay la pou nou. Konsa tou, n a va pote plis ti bagay pou nou o nivo de teknoloji an, anpil ti bagay, e n ap di w yon gran mèsi a tout moun, e ou menm tou ki pral gade ti videyo a, n ap di w pa dekouraje. Mèsi bokou, mèsi bokou. N ap wè nan pwochen videyo k ap vini. Baw! Mèsi bokou. Boom!